Non pa m se Doktè Sainval Frandy, kouramman apele Doktè Val. Nou pase la a, se jis pou n kapab reponn a tout potansyèl kesyon ki te poze nan videyo ke nou te poste deja ki gen rapò ansanm avèk diferans ant sifilis e sida. Donk, nou vini pou nou kapab reponn a tout kesyon ki te poze. E m ap raple m gen yon moun ki mande èske moun kapab pran sida nan fè tibèf? Èske moun kapab pran sida nan souse tete? Donk, nou pase pou n kapab reponn a tout kesyon sa. Men avan tou, n ap raple w tout mwayen ke yon moun kapab pran maladi k rele sida a, viris k rele VIH la. Donk, men tout mwayen. Premyèman, se rapò seksyèl. Dezyèmman, se vwa sangin. Twazyèmman, se manman ki bay pitit li pandan ke li nan vant. Donk, se konsa ke moun kapab pran maladi sa. Donk, premyèman, lè n pale de rapò seksyèl, se pa sèlman rapò seksyèl antre penis, ant kontak penis avèk vajen. Se pa sa sèlman k rele rapò seksyèl. Donk, ann pa bliye ke nou konnen genyen moun ki omoseksyèl. Gen moun ki omoseksyèl, si n pran omoseksyèl maskilen yo. Donk, nan ka omoseksyèl maskilen yo, li ankò pli fasil pou moun kapab atenn viris la. Paske se kontak ant penis e anis. Donk, nou konnen ke vwa anal la, se pa t yon vwa ki te fèt pou moun kapab fè sèks. Nòmalman, nan rapò seksyèl sa a, li trè fasil paske ladan kapab dechire toutokou de kontak seksyèl sa a. Se sa k fè ke omoseksyèl maskilen yo pli fasil pou yo kapab pran maladi a ke moun ki fè sèks dan lè kondisyon nòmal. Vwala. Dezyèmman, gen sa k rele sèks, gen sa k rele sèks owo. E, bon, lè n di sèks owo, oubyen tankou lè moun nan fè sèks ant penis avèk bouch, oke, kontak penis e bouch, gen sa k rele tou kontak bouch e vajen. Donk, se sèks li ye kanmenm. Nòmalman, yon moun ki fè sèks tankou yon gason ki ejakile nan bouch yon moun, se yon risk ke li ye. Nou va di a 100 pou 100 ke moun sa kapab atenn de VIH, men li gen yon fòt posibilite pou kapab atenn de VIH lòske w ap fè tibèf. Oke? Kwak se tibèf w ap fè, gason ap fè pou fi, kwak se tibèf fi ap fè pou gason, donk gen fòt posibilite. Paske viris la li prezan nan espèm gason an, konsa tou li prezan nan sekresyon vajinal fanm nan. Donk sa vle di genyen yon posibilite kanmenm pou moun kapab atenn de VIH lòske w ap fè sèks nan bouch oubyen lòske w ap fè, alò, lòske w ap fè sèks nan bouch. Ok? Lòske w ap fè sèks nan bouch, sa vle di w ap souse penis, w ap souse vajen, donk genyen kanmenm yon posibilite pou w kapab atenn de viris la. Ok, donk sa vle di si toutfwa ou genyen sispisyon ke yon moun genyen viris la, ou pa oblije fè sèks, ou pa oblije fè tibèf pou li. Ok, si toutfwa moun sa se pa patnè ou vrèman ke li ye, se yon kou al sove, donk mwen menm mwen pa konseye ke ou fè sa k rele tibèf la, mwen pa twò konseye l. Ok, paske kanmenm genyen yon risk ladan l. Risk la pa majoritè byen si, li pa majoritè. Donk sa vle di ou gen dwa ale ou pran l, yon lòt ale li pa pran l. Yon lòt ale li pa pran l. Donk la li pa majoritè. Vwala. Men kanmenm posiblite a li la. Posiblite a li la. Donk an se ki a trè a souse tete, la a pa vrèman genyen posiblite. Ok? Pa vrèman genyen posiblite pou yon moun atenn de VIH nan souse tete. Sof ke si toutfwa moun sa ta gen yon lezyon nan tete l, avèk moun k ap souse tete a tou gen yon lezyon nan bouch, la a, posiblite a li ankò pli fòt. Men si toutfwa, sen moun sa, ann pale de mamlon moun sa ki se pwent tete li, mamlon moun sa li sen, e ke mikez bouch moun k ap fè tibèf la, li pa vrèman gen lezyon ladan l, donk mwen panse ke li pa vrèman riske pou yon moun fè tibèf. Donk, nou kapab, alò, pou kapab souse sen, padon. Donk, E souse sen an pa vrèman genyen posiblite ou kapab souse sen, donk ou pap vrèman atenn de VIH. Donk mwen panse ke m reponn a kesyon ki te poze, èske moun kapab pran e èske moun kapab pran VIH nan souse tete? Non, nou di li pa vrèman posib. Èske moun kapab pran sida ou ankò VIH nan fè tibèf? Wi, li posib. Ok, li posib paske donk e sekresyon vajen an pwodui a, li gen viris la ladan l, e sekresyon ke penis moun nan pwodui a, ki se spèm nan, li genyen viris la ladan l. Donk, an nou pridan an se sans. Vwala, donk se sa nou te genyen pou nou te kapab kominike ansanm avè w. Si toutfwa ou gen yon lòt kesyon, pa ezite poze yo. Donk, Doktè Val toujou la pou l reponn a tout kesyon. Ok, pa ezite poze yo. Nou la pou nou reponn a tout kesyon e pou nou kapab ba ou repons ke sa mande. Mèsi, se te yon plezi. N a kwaze yon pwochèn fwa.